poze n kesyon. E m ale tande, pou si manman n la a, pou manman n pa tande sa m ap di. Manmi, sa w gen avèk matant Betty? M sot wè l bò rajè la, l ap pale an bann pawòl, anpil bagay k ap ki deranje l. Bebo, ou konnen m pa konn nan kont avèk moun, kisa pou m gen avèk kouzin mwen Betty? Senpleman Betty parèt lakay la talè a, li di m konsa, byen ke yo tonton yo mouri kite a, li di m pou m separe yo 50 50 ansanm avè l. Kè li gentan fin gaspiye tout byen yo nan fè moun mal. M di, pa gen pwoblèm kouzin mwen, si ou vle nan yo, kòm se yon sèl la nou ye, m ap ba w de tè Kèri gen anba yo. Li di m non, li pa dakò. Kisa m fè la ankò Bebo? Ebyen, matant Betty anraje? Humm. Pou ta ba l mwatye nan tè yo. E sa timoun Kèri yo.